Mwen fè videyo sa a jis pou m montre nou yon lòt sous, yon lòt fuente kote nou ka al mande enfòmasyon. Mwen sou li la, li rele SIAC, men ni, mwen moute sou Gmail, ou ekri Google, eskize m, ou ekri siac.interior.gob de gobierno.cl. Epi l ap ouvè paj la ba ou konsa. Kisa l la pou l fè? Li la pou l pran tout enfòmasyon ciudadano yo, epi pou l pote yo ale bay gouvènman an, pou gouvènman an fè sou li, pou l di l men sa pou moun nan fè ak tèl pwoblèm li genyen, men kijan pou l rezoud li. Dènyèman m te monte yon videyo kote m te montre sou paj Extranjeria a menm, paj tramite a, gen yon kote pou mande èd, li rele ayuda, ticket de ayuda. Li menm li bon tou, men lo SIAC la li pi bon, se poutèt sa mwen fè toulede videyo pou nou ka ekri toulede an menm tan. Mwen sou li, mwen desann kote ki di Ingrese solicitud. Mwen klike sou li, nan flèch la, men ni. Epi li ouvè fenèt sa a ban mwen. Kote li ban m plizyè opsyon, swa pou m fè yon konsulta, si moun nan bezwen fè yon konsulta, li ka fè l. Si l bezwen pataje opinyon l, yon reklamo, yon sugerencia, oubyen yon petisyon, oubyen yon, l ap mande yon bagay, solisitasyon. Ka pa m nan, m ap eksplike nou byen klè, sa depan de pwoblèm nou genyen an. Mwen, m pral fè yon reklamo. La, li di m a ki enstitisyon mwen vle fè reklamo. Ou vin la, kote ki gen ti V a, ou klike sou li, epi l pral ouvè non tout enstitisyon ba ou. Mwen, pa m nan se a Departamento de Extranjería. Nan lis sa ki ouvè ban mwen an, lè m peze ti flèch V sa, li ouvè l ban mwen, mwen chwazi enstitisyon m pral pale a. Mwen menm, m ap chwazi Departamento de Extranjería. Epi la, li mete pou m detaye pwoblèm mwen an, solicitud mwen an. La, m vin ou ekri tout pwoblèm ou genyen. Lè m di tout pwoblèm m genyen an, dja, mwen gen yon viza an kou, mwen gen anviwon 1 an 6 mwa, Extranjería pa ban m repons, mwen pa konn kisa pou m fè. Oubyen, mwen gen pou m al mande definitif, mwen gen tèl papye m pa jwenn li, Extranjería pa ouvè, BPDI pa ouvè, m pa konnen, rejistro sivil pa ouvè, kisa m ka fè lè m prèske rive pou viza m ekspire? Se jis m envante yon bagay pou nou ka gen yon ide. Ou ekri pou detaye l la, e pou fini. Obsèvasyon an, li pa obligasyon, ou mèt kite l, si w vle ou ka mete l tou, li pa pwoblèm. Ou vini pi ba kote ou gen yo ba w kote pou mete non w konplè, ou ekri non w, ou mete apellido w, non w, prenon w, epi ou mete nimewo RUT ou. Si se a paspò ou fè l, ou ka fè l a RUT, ou ka fè l a paspò, sa depan de ou menm. Si se a RUT ou mete RUT ou la, si a paspò ou vin nan la, ou mete nimewo paspò a. Epi la ou chwazi nasyonalite w, ou klike sou li, epi ou chwazi nasyonalite w, ou mete nasyonalite w. Epi ou desann pi ba, kote yo di edikasyon, ou mete nivo etid ou, m pa konnen, ou chwazi nivo etid ou. Okipasyon, kisa w fè, se travayè ou ye, ou chwazi travayè a lè w mete l, gen plizyè ki la, sa depan de moun nan, ou chwazi sa w ye a. Epi laj ou, yo mete l nan yon barèm de 20 a 30, m pa konnen, ou chwazi laj ou, ou mete l, sèks ou, ou chwazi sèks ou tou, epi ou mete l. Yo mande pa ki mwayen ou vle Servicio Impresto, ah non, pèdon. Pa ki mwayen ou vle SIAC ba w repons. M ap panse lòt bagay. Ou chwazi pa Gmail ou, pou chwazi l, paske y ap voye repons lan ba ou pa Gmail. Epi yo mande w país de residencia, ou pa gen, ou pa natiralize, w ap mete extranjero. Ou chwazi extranjero. Epi la ou mete Gmail ou, epi la ankò ou konfime Gmail ou a. M pa met Gmail, se jis m ap fè l pou nou ka wè. Epi la, ou mete kòd sa ki parèt la, men ni, se C, se B, 6 G, 7 P, X. Epi ou voye l ale la. Osito ke ou fin voye l ale, y ap pran anviwon yon semèn oubyen plis ke yon semèn ke SIAC pral voye repons ba ou, l pral di w men kisa pou fè oubyen men kisa pou pa fè. Li se yon sous ki bay bon enfòmasyon, se poutèt sa nou dwe itilize l. Se poutèt sa m pran le swen pou m chache enfòmasyon sa yo pou m pataje l avèk nou. Mwen remèsye nou, mwen mande pou nou pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo.